afeksyon antanke papa? Lè ou travay bonè, ou fè elvasyon timoun nan, hein? Men rekonpans la. Wi, li e sou zantray mwen l ap pase pou l pa al lekòl. Tout fil a koupe a kanmenm mwen menm. Men ti sa k rete devan m pa ka fè. M pa ka fè. Konpè! Konpè o! Konpè fòkè! Konpè konpè ou tande m ap sonnen manchèt mwen ou pase sou mwen nan 5 è ou a sa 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 bon sa ke ou etone m pa tande w? Ou etone m pa tande. Konpè o gade koze! Gade koze! M konnen nou gen ti pawòl pou nou pale nan kanton an. Nou, depi avanzè m, pitit mwen an vini la, l ap mande pou ou. Bon, m pa ka wè w nan, kòman lavi a ye, konpè? Non, m pa pi mal, gras Bondye. Gras Bondye m la. Ou la, w ap lite. Tout kounye a, m tou vire bò w la, m pa rankontre ansanm, m pa wè w. E tifi a, menm vini l vini, l ap mande pou ou tou. Ou konnen nan kanton an, depi byen lontan nou zanmi ansanm, n ap fè ti mache nou ansanm. Ou konprann? Li vini la, bagay, ou konnen m depi tou piti m te konn ap pale ansanm avè w, fò lavi a chanje nan men m. Ou konprann sa m di w la? Enben l vini la, ata chofè pitit mwen an genyen. Ou konprann? Li vini pote ti bagay pou nou, pou tout timoun yo. Bon, m te vle anvan l ale, m te vle fè w wè pou w te pase lakay la pou nou te ka fè fin fè konesans. Poutèt li gen kèk jou l soti bò isi a, ou pa wè li. Monchè, gade, fò m di w konpè, m p ap gen tan non. Ou p ap gen tan, konpè? Kote m ap pale avè w la, m byen prese la. Se kot yon moun m pral anwo a la, pase m gen yon bagay m al regle, m p ap gen tan, m p ap gen tan. M pa kwè m ap gen tan. Kòm premyè fwa ou fè m sa, m envite w lakay mwen pou n al wè ti pitit la. Konpè, m pa mal pou fache non, m di w m p ap gen tan. Bon, sa ki ta pase m, konpè m la, konpè? M di w m p ap gen tan. Ou pa ka fòse m pou m gen tan. Ou gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, konpè. Enben, men, n a gentan pale. Ok, ok, konpè. Wi, men, n a gentan pale. Ok. Bon, nèg la fache sou mwen. Oh. Sa k ap pran pwoblèm nan? Bon, mwen pou mwen, pi bon nouvèl m panse m te ka bay mon konpè, pi bon nouvèl. Ah, gen bezwen. E pa menm mwen. M byen, ou menm? M anfòm, ou Larissa. Bon, sa k pase menm? Depi avan yè ou wè m la, epi ou parèt ou wè m ap pale yon moun, w ap pale avè m tankou, m pa konprann, sa k pase menm? Oh, oh, kòman sa k pase a? So, yo pa ka pale ansanm avèk ou? So, mwen ap pale avèk yon fi la, so m te bezwen konn kiyès li ye. Kijan ou te bezwen konn kiyès li ye? Sa k pase? Poukisa? So, m p ap kite yon lòt moun sot kote l soti pou l vin pran w la menm? Ah, ah. Kisa? Epa w sezi? Ah, m te nan men w? Oh, ou nan zòn nan, ou poko nan men m pou kounya, ok? Evite paske w pa vle. Kisa? Antouka, m pa konn sa w, m pa konprann sa w ap di m nan, ni m pa anvi konprann li tou. Sèl sa m ta di w, pwochèn fwa, lè w wè m kanpe m ap pale yon moun, ou kwaze avè m, pa fè m jan de bagay sa. Fò se pa nan zòn nan w ta rete, mon amour. Ah, men sa w vle menm? Di m sa w vle. Oh, tout an ti kal. Kisa? Antouka, m di w sa, lè w renmen yon moun, pa fè m jan de bagay sa, paske w gen pwoblèm avè m. Ou ap oblije soti nan zòn nan, se sa k rive w la. M soti nan zòn nan, ou te vin jwenn mwen nan zòn nan? Wè. Tout an ke w like m la, wè la. Antouka, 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 m ale tande. Pa fè m pale w, m p ap pale w ankò. M pa tande sa w di m nan. Goodbye, mon amour. Mon amour? M pa konnen timoun sa yo e zanmi w ye w ap bay moun yo. Vini moute timoun. Ah, m pa gen pwoblèm, m pa konnen. Nou mèt pase bò isit, pase nan lòt bò a. Nou ka pase bò lòt bò a. Bon, nou pase yon bon jounen la, pa vre? Koman w te wè kou a ye jodi a? Bon, men sa pitit mwen, pran priyè kite kantik. Ou pa janm pale m de yon ti mennaj. Men papa m pral vin avèk bagay li yo mezanmi. Ou pa janm pale m de yon ti mennaj ou nan kòz petèt ou konnen m renmen w. Vrè se vrè kòm pitit mwen, men ki de ti bagay fò w ta di ou esplike papa. Bon papa, ou konnen pitit ou poko nan afè mennaj pou kounye a. E vrè ke m konnen mwen nan laj pou sa men m pa sou sa vrèman vre. M pa sou sa papa. Avan sa w fon ti soti la ou di m w ap vini. M pa menm konn, m pa konn kote w, ou p ap sot lavil pou kite gwo moun sou machin, si w gen youn, li gen youn, se de l fè. Ou p ap soti jous lavil pou vin ranmase ti bagay bò isi a, ou di m ou soti ou fon pil tan, m pa konn kote w ale. Pandan ke w vin sou sa papa m ap tou pwofite w di sa. M ap tou pwofite di w sa. Dènye jou lè m te soti avèk sista m vrèman vre, m sonje ti jenòm ki rete lòt bò a la. M konnen depi tou piti e nou te konn toujou ansanm, e te bon ti zanmi nou ye. Ti jenòm sa li respekte moun men afè travay la li p ap travay. Bon, mwen gen santiman pou li papa. Mwen renmen li papa. E se la nou tou de grandi. M panse ke m ka ede l, nou ka fè vi nou ansanm. Kounye a bon, pitit mwen, si w ap ede, w ap ede m, w ap ede timoun yo, w ap ede. M p ap gen anpil mwayen non. Antouka, n a degaje nou kanmenm papa. Bon, se pa yon bagay ki si, kòm ou deside. Panse m panse a sa, men sa w panse de li papa? Kòm se ou ki deside. Sa w panse de jenòm nan? M poko ka di w sa m panse, poutèt fò m wè aktivite l regle pitit mwen poutèt. Wi, men se sou katye a l rete, ou abitye avè li, ak fanmi li tou. Ou konnen depi lontan, m pa konnen kòm papa m ou te ka ban m yon ti konsèy. Jan w wè l la, se li respekte moun. Ou fè sa pou l avanse devan m. Men pitit li gen machin. Ah ah! Oh papa sa w gen la? Hein? Bonswa papa. Sa w gen w pale pou kont ou la papa? Bon gade, ban m di w pawòl, kote w te ye, hein? Se Pòtoprens m te ye papa. Bon, ban m di w pawòl, ou kite m nan jaden an, ou vini sòti, kounye a la, ou vini, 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 pase, pase devan isi. Pa fè non, m pa blese w, pa fè. Papa ou konnen mwen menm se Pòtoprens m leve, a vle di fò m te oblije ale papa. Kòman bagay yo ye Pòtoprens la menm? A ou konnen papa, peyi a lòk. Monchè, fò m di w yon bagay, nou pa ka gen kò pou moun tande, men fò m di w yon bagay, m kontan konpè a wi. Sa l di w? Konpè a vin pale m bagay, pitit ou pot machin, menm bagay la ou sonje te pase a. Pitit ou pot machin, bon gade fò m di w sa, m pa ka rete ankò non. Nou poko janm fè demach la menm ditou? Ebyen, m te teke patnè m nan lòt bò a pou l te ka mennen m ti kaka ti ougan. Ti ougan kout la wi. Misye pa la kounya. Misye bay bon sèvis wi. Misye pa la, men misye ap vini. Lè fin gen, m gen patnè m nan di ankò m gon pwoche a misye men m poko janm ka gen kontwòl misye. Non, kite m ban gade avèk ti ougan sa gade. Ap fwap fwap. N a gentan pale de lòt dosye a. Fò m di w sa, m pase kò kot lòt zanmi m nan. Li ban m kale, li ban m yon ti bagay gade, se wap wap. Yon ti poud. Paske mwen, ou wè m pa al Pòtoprens nan m vini, se sou dosye sa m vini wi. Gade, ou konnen m pa pral parèt lòt bò a, m konnen w alèz avè yo.